yon imatrikilasyon tanporè. Ebyen, tout moun genyen, poukisa Leta pa ka bay plak? E sosyete an, li aksepte. Nèg la gon ti machin prive, yo ba l yon plak transpò, li kwaze de bra l. Donk li lè. W al peye vinyèt, ou peye l, yo pa gen vinyèt. Se sa l rele relachman an, wi. Ou pa gen relachman. Donk sosyete an vin twò lach. Ou leve yon maten konsa pou w aksepte. Nou adapte nan tout sitiyasyon. Ou aksepte antre nan yon kesyon de yo mande w pou kanpe, pou detente machin ou, alòske ou gen yon otorizasyon legalman ki gen yon dat pou l ekspire atravè yon lwa de finans. E jounen jodi an yo mande w pou kanpe l. E ou menm, san poze kesyon, e ou deside antre ladan l. Papye leta w nan men w, DGI w, ki ba w otorizasyon w nan men w. Li nan men w. Epi y ap ba w kontravansyon pou li. Donk, mwen menm m ap di. Bay non sans nèt wi. M ap di, lè fini, ann gade. Non men, avan w kontinye. Vokasyon premyè leta. Se pwoteje sitwayen n. Se defann enterè sitwayen n. Leta. Bon, wi. Leta. Men kòman pou gon Leta k ap dechèpiye moun? Se yon operasyon dechèpiyay li ye. Se fon kòb sou moun epi yo kite w. Se menm jan avèk bagay koperativ la li ye la a wi. Kase pwent ou fon kòb. Ou al enskri nan yon bagay koperativ epi lè w tounen al touche kòb menm lokal la w pa wè. E menm bagay la Leta fè la a wi. Li lè w li bezwen w lajan epi l mande tout moun vin pran kat vin pran epi aprè l di w li pa valab li fin avè w. San eksplikasyon, li pa konn anyen avè w. Li pa di w èske y ap remèt, èske w ap gen yon kredi denpo, l te gen yon kredi denpo. Anyen. Donk yo lage w konsa. On peyi k pa gen travay pa gen anyen non. Pral gen gwo zen nan lari an, èske pouvwa a tou se pa yon plan l genyen pou l asasine yon seri de moun ki anfas li, swa opozan? Non, pap gen zen. Non. Lè m di w pap gen zen. Lapolis a pral tou kareman fè sa yo mande a, se sa yo bezwen. Èske okontrè yo pral ba w kontravansyon sou tèt papye w lan ankò? E sa yo pral fè. Kòman w konprann yon jij, pa egzanp, yon jij ki gen nan men l dosye Petro Caribe? E pou w mande pou jij sa a livre nan lari an sou yon machin, pafwa l pa menm gen sekirite. Epi lè li parèt yo wè se li menm. Yon jij k ap trete dosye masak Lasalin. Yon jij k ap trete dosye Anèl Jozèf. Ke yo kraze prizon yo mete l deyò aprè yo touye l pou l pa pale. Kòman w konprann yon jij k ap trete yon dosye konsa, livre l nan lari an sou yon machin? Ou konprann? M pran yon kamarad pa nou ki se senatè Nenel Cassy ke pouvwa a tou pri bezwen asasine. E jounen jodi an li pa gen kontwòl ki machin l ap monte. Men le fèt ke l retire dwa de tentaj lan, bon ou pa ka tente machin ou, ebyen li ka kontwole l. Donk gen yon pil bagay pou sosyete an eseye sène. Malgre yo retire, yo vini avèk kominike yo pran an, èske sa anpeche yo kontinye kidnape moun? Èske yo pa kontinye kidnape moun? Èske bandi yo pa kontinye opere? Donk, jounen jodi an, se Jovenel ki gen pou responsablite kanpe machin kidnapin li an. Se sèl li ki gen kontwòl li, se li menm ki rann yo federe, li mete yo anndan yon asosyasyon, li rekonèt yo, li se papa, madanm li se marenn, Dorcéna parenn, Magalie Habitant marenn, donk se yon fanmi ke yo konnen, yo ka chita ansanm pou yo rezoud kesyon an. E men pa tann bandi pral pran pitye pou ou epi y ap repanti. Pa gen radòt konsa. Se batay ou batay a sa. Kawo pou kawo. Pa gen Jovenel k ap pral rezoud pwoblèm pa w la. Pa gen bagay konsa. Men li klè la. Bandi pa konn repanti. Si gon bagay nou etabli la nan tout diskisyon yo, le pays est pris en otage par une mafia. E ou konn sa k pase, sa k ap pase la? Sa pa fèt fasil non. Pou ke se yon mafya ki pran yon peyi an otaj, ki pran kontwòl yon leta. E gon sèl jan n ap soti ladan li. Se pou nou retire ekip vakabon sa yo o pouvwa. Pa gen lòt solisyon. Tout lòt solisyon yo se solisyon kosmetik li ye. Bon m pral di yon bagay. Bagay m konnen, enfòmasyon m genyen. Te gen kidnaping nan ap fonse fonse, l ap pouse pouse. Lè pouvwa a rive zòn 2, 3 fevriye, yo pral rive zòn 7 fevriye, yo di fòk yo fè yon bese kidnaping nan. Yo pa lan ekip yo. Tande! Lè pouvwa pral rive premye 2 fevriye, yo di kòm 7 fevriye pral rive, popilasyon an pral, peyi a pral an ebilisyon. Si kidnaping nan kontinye, bagay sa kapab eksite popilasyon an. Ebyen, pouvwa politik la e. pouvwa politik la. Dayè se yon moun wo plase nan dcpj ki di m sa. Pouvwa, misye di m, André dcpj kraze tande, bagay dcpj radòt. Misye di André nou gen tout prèv pou n te konvoke Martine Moïse, nou pa ka konvoke l nan asasina Dorval non. Li di bon, nou pa ka konvoke Martine Moïse nan asasina Dorval. Nou fin ekri envitasyon an, nou gade, nou di sa Jovenel pral di, etsetera. Yo pa ka konvoke l. Lòske la première personne qui aurait dû être convoquée dans l'assassinat du président Dorval, se Martine Moïse. Yo pa ka konvoke l. Dcpj kraze. Misye di mwen, wo plase nan dcpj, 2 fevriye, pouvwa a rantre an kontak avèk les différents chefs de gang, nèg ki chèf kidnaping yo, li di nèg yo, N ap voye kòb ba nou. Fon bese kidnaping nan lè n pral rive 7 fevriye. N a rekòmanse apre 7 fevriye. E, Jean Monard, m pa konn, bon, nan memwa jounalis ou, al gade pou w wè. Èske te gen kidnaping nan peryòd 3 fevriye, 4 fevriye, 5 fevriye, 6 fevriye, 7 fevriye? Ou te di m sa. Se yon wo responsab nan dcpj ki di m sa. Li di m, c'est le pouvoir perso, le pouvoir menm, pouvwa politik la deside si kidnaping nan kontinye, paske moun yo te vrèman eksite avèk kidnaping nan, yo di si kidnaping nan kontinye, zòn 3, 4, 5, 6, 7 fevriye, bagay sa li kapab eksploze peyi a. E pou yo kalme sitiyasyon an, le pouvoir politique li antre an negosyasyon, an diskisyon avèk les principaux chefs de gang, nèg k ap fè kidnaping yo, e yo negosye, mesye dade, m ap voye kòb pou nou. Nou konnen se nan, men de ki leta w genyen? Nou konnen se nan kidnaping nan nou fè kòb nou. N ap voye kòb pou nou fè yon kanpe kidnaping nan lavèy 7 fevriye a. E Jean Monard, al gade pou w wè. Èske te gen yon flanbe de kidnaping? Èske te gen kidnaping zòn 3, 4, 5, 6, 7 fevriye? Nan peryòd sa a, kidnaping nan bese. E kòm yon lèt ki t ap bouyi, epi w mete yon dlo frèt ladan. Yon dlo frèt ladan. Dlo frèt ladan. Sa m di la, e pa yon pawòl non. Men, m ka, m ap di l nenpòt kote. Bon, evidaman, yo pa ka fòse m bay sous mwen, m se avoka, yo pa ka di m sa. Konprann? Menm jan a jounalis, m gen dwa sa. Gade, pouvwa negosye epi l bese kidnaping nan pou peyi a pa t eksploze. E yo bay nèg yo kòb. Nèg yo bay 2 milyon goud, gen nèg yo bay 5 milyon goud, gen nèg Jovenel voye 10 milyon ba yo. Yo konn kidnape yo. Dòsina, Dòsina ramase yon pil kòb pote bay nèg, li fè kòb pa l tou, etsetera. Martine ap fè koutay sou kidnapè, etsetera. Jovenel ap fè. C'est-à-dire que le pays est dirigé par une mafia. Ce sont des voyous qui dirigent le pays. Lè Dòsina pran kòb pou l bay Barbecue, li pran pa l ladan l tou, wi. Martine Moïse pran kòb la, li pran pa l, wi. Jovenel pran pa l tou, wi. Tout moun ap pran pa yo. Ou konnen m E Barbecue li menm, lè pou l voye yon bagay pou Krisla, l gentan kase tèt li. Krisla li menm, lè pou l voye l bay nèg ki pi ba l, kase tèt l ankò, etsetera. E konsa yo fè l, wi. Le pays est dirigé par une mafia. Et face à ça, il n'y a pas d'autre solution. La seule solution. E te gon, te gen, te gon saj. Yo te rele Confucius, senkyèm syèk avan Jezi-Kris, dans la Chine du cinquième siècle avant Jésus-Christ. Misye di w, depi w nan peyi, se vakabon k ap dirije, se vwayou k ap dirije, se delenkan k ap dirije, ap dirije peyi a mal, gon sèl bagay pou fè, yo pou wete yo sou pouvwa. Pa gen lòt bagay ou ka fè ankò. Tout lòt sa w fè yo, li p ap ba w solisyon. Epi mezanmi, son serye. Nan peyi m yo di joumou pa konn donnen kalbas. Bon, pou Martelly ta mete yon nèg prezidan, sa pou l ta ye? Pou tande, bon, tande, bon, sa pou l ta ye? Depite Monde. Bon, m tande nou avèk anpil atansyon. Généralement, quand je participe à une émission, je fais non seulement un état des lieux, je porte des critiques, mais je propose des solutions aussi. Mais jodi a, se premye fwa dans toute ma carrière, toutes mes prises de position, m poko janm, m pa wè ki solisyon. Paske c'est grave, hein. Pa gen okenn solisyon w ka pwopoze. Ki solisyon nou ka pwopoze? Anfen, C'est un mal sans remède. Non, bon, la seule solution, vakabon yo pou retire. Tande, mesye. Kounya m pral di Jovenel sa pou l fè pou l bese kidnapping. Mezanmi. M pral di Barbecue, men sa pou l fè pou bese kidnapping. Swa, bon, m pa konnen si se tritui militè li ki fè l fè sa, paske sanm kanmenm se yon nèg ki te nan lame. Men Kolonèl Réby, m vin manke konprann li. Wi, li. Ou konn sa fè m manke konprann li? Kolonèl Réby analize bagay yo, l konprann yo. Li konnen nèg yo menm k ap fè bagay la. Epi l mande yo, mezi sa yo, yo nesesè. Nesesè an kwa? Kiyès ki pral aplike yo? Non, nesesè nan ki jan yo nesesè? Si se te de bandi nòmalman de gran chemen ki t ap fè bagay yo, Leta t ap rive vivan. Si a pa de kolizyon. T ap gen kolizyon, t ap gen sa yo rele envestigasyon, tou sa. Men, Jovenel la, si misye vle apremidi a l fè m pa pale. E m konnen l ap panse pou sa, men m ap batay avè yo wi. M p ap fè yo kado. Sa fè w ilizyon. Sa fè w ilizyon k ap batay avèk yo. M pa fè ilizyon, m ap batay avè yo. Ebyen zanmi m, m ap di w, w ap batay. Se pa kantite kou w bay la ki enpòtan. On nèg gen on manchèt li blese w, ou ba l on kout zong li santi l tou. Se pa sa ki enpòtan. On kout zong enpòtan nan on batay. Ou konprann sa m di w la la? On foumi mòde on nèg li santi l tou. Se pa sa. Men m ap di w bagay mon frè. M panse ilizyon pou n pa fè pito, se pa panse ke nou ka jwenn on solisyon avèk moun sa yo. Se sa. Sa fò l klè. Se ilizyon pou n pa fè tèt nou. E la e sa ki dwe klè. Sa vle di entènasyonal la nou prè pou n pale avè l. Wi, men pa avèk. Pou n eksplike l ke peyi a bezwen bon eleksyon. Wi. Peyi a bezwen yon konstitisyon ki reponn avèk sa Ayisyen vle pou devlòpman nou. Peyi a bezwen gen lapè. E avèk Jovenel pap ka gen lapè. Paske se li ki atizan de lagè a. E pap ka gen sekirite, se li k ap pwodui ensekirite a. Sa vle di, nou pa ka mete Jovenel kòm yon pati nan solisyon an. Il est à lui seul tout le problème. Non, se klè. Nou pa ka fè anyen a misye. E sa, mwen menm, m panse ke si gon bagay ki dwe klè, se la pou n al gade bagay la. Paske se pa yon vwa dopozan k ap pale a non, mwen menm. Tout est possible. Paske m pa gen pwojè pran pouvwa. Sof. Lè Jovenel ale. M nan sosyete sivil. M ap òganize m, nan fè lekòl mwen, fè lòt bagay mwen. Se pa André k ap pale ki nan pati politik kounye a la k ap, ki bezwen, pa bezwen non gason. Ou konprann? Men, mwen m pa gen menm pwojè sa a dirèkteman. Sa vle di, se yon vwa plizoumwen net ki radikalize pa rapò a sitiyasyon an. Paske ou pa gen dwa pa radikalize nan yon sitiyasyon radikal. Ou ap peche. Sa vrèman se sa k solisyon an. Ou ap peche. E la tout blan, kominote entènasyonal, moun etsetera, fò w konprann ou pa gen solisyon avèk Jovenel Moïse. Ann kite Bob fini. Sa pa genyen. Non men se jisteman se. Ou pa genyen. C'est ma grande déception, c'est ma frustration, c'est de ne pas voir une lueur d'espoir. Se bagay ki pi grav nan yon konjonkti konsa, lè w rive w akile, ou sans espoir. Donk, tout peut arriver. Gen espwa. Je parle, on parle du kidnapping. Mais quand il s'agit d'un pays à Lè ou pa la, gen operasyon k ap fèt. Lè Jovenel pa la. E lòt nèg la wi, e lòt nèg ki fè tankou l ap bay sekirite a. Jan misye rele ankò? Nèg yo pran bagay, yo pran Washington vin la pou fè tankou y ap bay sekirite a. An blofè sa, Léon Charles. Léon Charles, monchè. Dakò. Alò, sou kesyon arestasyon sitwayen sa, m pa konnen si se pa erè w di l te nan dcpj, misye pa t janm nan dcpj, men Pierre bezwen pote yon ti presizyon sou sa. Pierre Espérance, kòman nou ye? Bonjou Jean Mona, n ap salye tout panelis yo epi tout moun k ap koute emisyon an. Donk n ap eskize nou, m pa vle deranje moun yo twòp, men m ap pran 30 segond pou m di yon bagay. Alò, lefèt ke ou pote presizyon an pou senatè John Joel, m pa bezwen reprann li ankò. Alò, e nèg sa ki bwa dwat e prezidan ki, alò, prezidan defakto a ki se, e ki misye se chofè prive li, e se DIE ki arete li, e depi mèkredi, yo arete li nan depatman Nip, e wi, e pandan tout tan sa a, li te nan men DIE, jiskaske yo ale avèk li e yè men e sa nou e bon sèl sa otorite yo gen pou yo fè otorite defakto yo se bay yon manifès bay yon dokiman ki pou pèmèt ke yo ale avèk li men yo pa ta kapab pa fè li paske yo devan yon fè akonpli dezyèm bagay m ap di sou ranson lè yo fin pote kidnape moun e nan plizyè ka se Channmas ke yo pote yo. E m ap M sipoze John, senatè John Joël konn sa paske li se yon moun ki gen anpil enfòmasyon. Li sot di sa. Men genyen, alò se yon lòt bagay m ap ajoute, li gen anpil enfòmasyon. Genyen youn nan gang, nan pi gwo gang G9 yo ki ap opere Channmas. Ki Channmas la menm, ki atè Channmas la. E se Krache Dife. E Krache Dife se youn nan pi gwo gang nan G9 ki nan ri Sen Maten. Men yo gen youn nan pi gwo baz yo genyen se nan Channmas. E yo sou Channmas la. Kòman Channmas la? Hein? Kòman sa ye? Hein? André mande kòman Channmas la? E yo sou Channmas. Alò, e Krache Dife, se Fednel Monchéry ki te mete l kanpe e pandan lè li te nan ministè enteryè e lè yo te vin pran Fednel Monchéry le 13 e samdi 13 fevriye nan komisarya Pòtoprens, enben te genyen 2 moun krache dife ki te vin la, ki te vin pran l, ale avèk li nan chanje machin, eksetera. Donk gen yon gwo gang, youn nan gang G9 yo, y ap ki ap opere Channmas, ki Channmas, ki gen baz li nan Channmas, krache dife. Kenbe fèm, bòn emisyon. Tèt chaje! Nou antrave. Bon, sa son bagay grav, mezanmi. Bon, an men se sa misye sot di w la. Se pa Channmas m konnen. Se sa John te di talè a la. John ou va di se Channmas e le pli souvan eskòte pa de veyikil. M ap redi l ankò. Yo kidnape pwofesè Abias ki pase 9 jou, ke yo libere sou nevyèm jou an. Ebyen, nou redi l ankò, se bò Radiolab yo pran l. E nèg ki kidnape l yo, yo kidnape l sou machin lapolis. Machin lapolis, nèg avèk inifòm lapolis, kagoule, mete men sou misye, ale avèk li. E lè, lòske fanmi an li menm ap fè tout sa k depan de li pou l jwenn liberasyon li, ebyen, ravisè yo pa ba yo randevou lòt kote, se la devan katye jeneral, devan gran katye jeneral avèk 2 machin simo skòte nèg ki vin pran kòb la. Donk sa w vle nou fè, sa w, ki kote w vle nou, ki kote w vle, ou pa kwè sa. Premyè fwa nan bagay sa wi. Ou pa kwè sa. Donk sa, sa se ka, se ka yon sitwayen, e jounen jodi an m ap di w, ki, ki totalman destabilize, destabilize fizikman e moralman, e m ap tou pwofite di pou anpil zanmi e ki ap kesyone, ki ta bezwen wè pwofesè Abias ki poko ka wè l, se ke misye poko nan kondisyon fizikman Wi, yo te di m sa. pou l rankontre nou. Alò, avan nou avanse, genyen yon tèks ke yo atribye a senatè Simon Dera Dieuseul sou rezo sosyo, ou konnen nèg yo fè sa anpil, yo, donk, kòmkwa, bagay lè l te denonse afè chan bannann nan, e ke se Patrick Monsignac ki te fè kòmsi nèg jounalis al di nan radyo ke se pa t vre, etc. Donk Dera bezwen pote presizyon ke le texte n'est pas de lui, e n ap fè yon ti tande entèvansyon Dera fè sou sa. Lè w nèg di w ap goumen, fò w gen grenn nan mouda w pou goumen. Lè w bezwen di yon bagay, ou met grenn nan mouda w, ou di l, ou pa voye moun di l pou ou. M pa direktè radyo, m pa direktè stasyon radyo. Dayè Patrick Mousillak se zanmi m li ye. Si m ta bezwen jistifye tèt mwen a yon bagay, se pa Patrick Mousillak mwen ta atake. Lach ki ekri bagay sa a, ki pran foto m met sou li, ki di se mwen ki ekri l la, ke l met grenn nan mouda l pou l di Patrick Mousillak m gon pwoblèm avè w m ap trete l. Nou pa bezwen mete m devan. Se Dera k toujou ka di. Se Dera k gen grenn nan mouda l pou l di l. Konn di. Men sa e pa Dera k di l, e si se Dera k te di l, Dera t ap asime se li k di l. Dayè mwen k gen grenn nan mouda m tou k ka di, yon bann lach nou ye, yon bann ti vakabon lach nou ye. Nou pa ka goumen, n pè prizon, n pè arestasyon, nou pè mouri, donk nou pa ka goumen vre. Donk si n te ka goumen, se pa moun nou t ap toujou met devan pou ap pran non moun pou n ap sal. Lè m te di, lè m te pale de bagay sa a, nou menm ankò ki te konn ap fè, nou konn ap fè pil sou do m pou di se manti m t ap bay, pa vre? Donk kounye a la, si gon bagay ki pou jistifye, ke nou di Dera te di sa vre wi, men nou pa ka ap ekri bagay pou di Dera te di, Pou n ap vin enplike Patrick Mousillak. Patrick Mousillak se zanmi m li ye. Kisa m gen a Patrick Mousillak pou m ap atake l la? M se direktè radyo, m an konkirans avè l. Bann ti vakabon, bann lach ki ekri bagay sa a. Donk m vle Patrick konnen e pa mwen ki ekri, e pa mwen ki ekri bagay sa a. Dakò, presizyon Dera Simon Dieuseul, nou sonje peryòd de Dera te fè gwo deklarasyon pou l di ke chan bannann nan se gen ti avyon k desann bay dwòg. Alò jodi a gon tèks sou rezo sosyo Dera ta ekri ki ta di se Patrick ki te fè ke kèk jounalis al mache di se manti l ap bay lè a, donk se pa li ki ekri tèks sa. Mwen m te sonje nèg yo te fè yon sòt de te mennen jounalis nan jaden an pou te demanti sa nan bout ki pa t gen pis la yo te mennen jounalis la. Non men ekout. Sa vle di lè sa m pa kwè Patrick te ba sa ditou. Paske se lè yo te fè yon Yo te envite jounalis al gad bout jaden bannann ki potko gen pis la. Kote pat gen pis la. E jounalis yo vin di, daprè sa yo wè, kote yo ye a, yo pa t wè pis, se bannann yo te wè. Bon, efektivman, nan bout sa a yo te mennen yo. Mèsi, mèsi. Alò, doktè Lespérance, ou pou kont ou? Eben, m rele doktè Samedi. Kòm li te la yè, kòm li te la, pa gen pwoblèm, se otou de mach la. Gen anpil planifikasyon k ap fèt la, piske se demen mach la. Donk m panse ke misye gen dwa yon ti jan retni kèlke pa. Donk lesansyèl se ke mwen la pou m pote mesaj la. M panse mesaj nou yo pa diferan pa rapò a doktè Samedi, piske non sèlman nou zot o nivo de la koperasyon medikal nou sanse atake nan nanm nou, nan kè nou, piske kidnaping nan, nou sot tande entèvansyon tout konfrè yo la ki sot pale de jan kidnaping nan atake sosyete a nan tout entegralite l. E lè n ap konstate ke yon pwoblèm dè ke li rive atenn lavi w, Donk la pa gen limit ankò. Pa gen limit piske nou wè jan kidnapè yo se yo menm yo rive etenn lavi doktè Ernst Pady. E sa k pi rèd la s on moun ki deja ap viv avèk yon andikap. Sètènman petèt bandi yo gen dwa pa rive idantifye si se yon moun ki gen yon andikap deja. Men Lesansyèl se ke se de moun k ap fonksyone avèk yon fasilite nan peyi a ki vrèman depase sa ke moun te ka imajine. M pa ka konprann ke la a nan chemen dè dal, yon wout pasant, gwo jounen, ou genyen bandi a alèz. Kòm pou mwen menm, m panse ke moun sa yo, yo tèlman alèz pou yo fonksyone, m pa jwenn mo m kapab. Yo se Leta. Egzakteman. Yo se Leta. Pito yo te kite se yo k fè sikilasyon pou nou nan lari a, paske lapolis n'existe pas, ou pa gen, bon, m pa menm pale de kesyon otorite, paske wòl otorite a, an prensip. Lapolis egziste, wi, pou bay gaz nan manifestasyon. Franchman, paske finalman, nou wè ke jan doktè a mouri, e yon doktè ki konsakre tout vi l nan bay swen, yon doktè malgre l ap viv avèk yon andikap, li deside envesti l a tan plen nan kesyon fòme moun, nan pran swen timoun e konsa yon moun petèt m ta di ki pa nan politik. Donk lè moun ap di ke petèt yon moun ou pale e ke fò w pa pale pou yo pa menase w, men doktè sa li menm li pa nan anyen, li pa menm nan kesyon pale nan radyo. Donk sa vle di se pa sèlman, se yon pwoblèm ki atake sosyete a nan tout dimansyon l, tout moun jodi a kapab viktim de kesyon an. Donk ou pa bezwen panse ke le fèt ke ou pa devan de la sèn, ou pap pale, okontrè ou son anonim, donk lè sa li fasil moun yo kapab vide w atè oubyen yo kapab dekapitalize w rapidman, pa menm gon moun pafwa ki ka pale pou ou. Nou konn panse ke gen anpil moun jounen jodi a ke yo kidnape, ke yo fini avèk fanmi an konplètman an matyè de finans, men moun sa yo petèt ou pa tande pale de yo. Donk lè kad pale de omwen nou genyen an mwayèn 2 ka de kidnaping pa mwa, sa se chif ke moun ki oze pale yo, moun ki oze rele pou di sa. Men majorite moun ki sibi kidnaping nan peyi a, yo pa pale, yo pa di sa. Yo prefere, yo pè pou ke lè y al denonse l oubyen lè y al nan lapolis, pafwa yo menm al nan lapolis la epi bandi a rele li di m wè w al nan lapolis. Donk sa vle di s on pwoblèm ki grav e ke sosyete a. an jeneral dwe pran konsyans jodi a, sa pa ka kontinye. Tout moun, san distenksyon. Se pa kesyon gwoup òganize, òm politik, batay la pa la sèlman. Se yon batay pou lavi ke l ye. Donk pou n ka kontinye egziste, fòk nou konbat kidnaping. E fòk nou konbat kidnaping nan tout dimansyon l. Sètadi, lè bandi an swa ki lib de fonksyone, donk fòk yo kapab jwenn espas pa yo. E moun k ap ankouraje kidnaping nan, okontrè, li pi grav, fò w rive sou yo tou. Fòk sosyete a konprann ke kidnaping nan, se pa sèlman yon afè de bandi nan lari. Se krim òganize, donk se yon machin k ap fonksyone, se yon sistèm ki mete an plas pou kapab dekapitalize moun, pou kapab fèmen bouch nou, pou kapab redui nou à notre plus simple expression, oubyen sa k ka sove kouri kite peyi a pou yo fè yo kouri, puisque on veut réduire la République à un espace de bandits. République des bandits, les bandits sont partout, yo nan sphère pouvwa, yo nan lari a, yo un peu partout. Yo nan lapolis, yo toupatou. Donk, nou menm ki chwazi jodi a rete viv nan peyi sa a, nou chwazi rete la e sa se espas pa nou li ye tou, piske zansèt nou yo te konbat pou n kapab genyen, donk li pa pou lè bandi. Okontrè, se moun ki bandi k ap ankouraje bandi ke plas yo pa la. Gen plas ke sosyete a deja nan òganizasyon defini pou moun sa yo. Donk, kèlkeswa moun k ap ankouraje zak sa yo, donk fòk nou rive nan yon nivo de konsyans pou ke chak sitwayen pran responsablite yo pou n konbat mal sa nan tout dimansyon l. Donk, se sa k fè, nou menm o nivo de sektè medikal la, pafwa yo repwoche nou ke nou manke aktif. Men an reyalite, e menm lòske ou pa wè. Yo konn repwoche n tou lefèt ke se lè nou gon manm nou k viktim ke nou mobilize. Alòske sosyete a ap atire atansyon n sou tout bagay sa yo ka rive nenpòt ki kote. Ya, efektivman, nou konstate sa o nivo de asosyasyon medikal yo. Yo plis yo menm rete nan kesyon dòd syantifik, ki petèt an reyalite nan yon sosyete k ap fonksyone, li pa t ap pwoblèm. Nan yon sosyete k ap fonksyone, sitwayen an gen pou l ranpli devwa sivik li, devwa de sitwayen l, ki se patisipe nan tout sa konstitisyon an li menm defini pou li. Gen moun ki gen dwa deside yo menm yo p ap pale nan kesyon politik. Men, sa pa deranje piske sosyete ap fonksyone. M ap gade nan yon dokimantè kote ke yo poze yon jèn ki an Risi ki non minis sante, li pa konnen. Men sa pa enterese l lè peyi a ap fonksyone. Men jodi a nou nan yon peyi kote ke anyen p ap mache, lavi tout moun menase. Donk chak sitwayen gen yon wòl pou l jwe. Chak sitwayen jodi a si w chwazi rete nan peyi a, ou gen yon responsabilite. Donk efektivman, sektè medikal la yon ti jan moribon nan sans sa, se sa k fè, kanmenm jodi a, yo dwe pran konsyans. Ke tout moun dwe pran konsyans ke. Antouka, moribon ou pa, peyi a ap akonpanye n demen. Peyi a ap akonpanye n. Non, sètènman. Ase mwen genyen e nòt de sipò, m ta kab di de tout, prèske tout òganizasyon, ke l nan politik, ke l nan sosyete sivil la, ki di yo ankouraje pèp la, peyi a sòti demen ansanm avè n, e se pa sèlman Pòtoprens. Yeah, efektivman. E nan sektè medikal la tou, nou genyen tout, se pa sèlman lè medsen, an reyalite. Ou te di sa talè a, m t ap tande radyo a. Donk se lè medsen, enfimyè, teknolojis medikal, tout kòporasyon yo nèt, famasyen, nou genyen lè ajan de sante kominotè, saj fanm, lè skout y ap nan lari a, ap inifòm yo sou yo, e medsen yo, sa k genyen ap mete blouz yo, lòt moun yo ap mete mayo blan yo sou yo, pou n vin mache, pou n, se paske se fason sa ke nou genyen pou n eksprime nou. Si petèt nou te kapab, nou bezwen, wi, si te kapab, nou te ka pran, al deloje bandi yo tou. Nou kab fè, oubyen moun ki ap sipòte yo a, men nou pa gen mwayen sa. Mwayen demokratik ke nou gen an, se la mach, se ekspresyon demokratik la, se la mach, se tout sa n kapab fè an, de manyè pasifik. Dakò. Depite Monde. Wi, m tèlman sensibilize par ce qui se passe dans ce pays ces jours-ci. M gen 18 mwa m pa janm vin nan radyo. M deside non sèlman vini, e m deside demen pou la première fois de ma vie m pral patisipe a yon mach. Ah, bon bagay. Paske aujourd'hui, c'est pas le problème. Men chèche yon ti distans redwit wi, paske mwen m pa p avè w non pou m soutni w. Bon, kòm se mach medsen y ap gen tout bagay yo la pou ou. Ou wè ki mach li chwazi tou. Non, mais je vais vous dire quelque chose. Men franchman. C'est très dangereux pour un pays lorsque la société se sent en danger, se sent menacée. Et aujourd'hui, personne n'est à l'abri. Jodi a se ou, demen se Jean-Monard, c'est peut-être moi ou l'autre, etc. Donk mwen se jodi a, tout pèp ayisyen dwe être solidaire de sa k ap pase nan peyi a et prêter la main forte à cette corporation pour que nou ini nou nan yon sèl panse, comment arriver à vaincre, à faire entendre notre voix et à vaincre le sentiment, cette sensation d'insécurité que nou tout Men doktè sa yo tiye a, medsen sa. E se sa, Joel te di yon bagay la, m t ale nan menm sans avèk li, men l merite ranfòse. Si yon nèg se kòb w ap chèche, e pa misye pou w pran. Sèl objektif yon krim konsa, se kreye latèrè. Se kreye panik, fè tout moun pè. Se yon krim a motivasyon politik. Se pa lajan nèg bezwen fè. Tande, wè misye, se plis yon medsen kominotè li ye alaverite. Se pa yon nèg k ap chèche kòb, se pa, se yon medsen k ap. E sa k fè anpil militan konnen l paske l rann sèvis. Li rann sèvis. Se nèg ki, gade, ou wè konsiltasyon misye li pa gen pri. Sa w gen nan pòch ou w bay. Bon, m ap di w, tout konsiltasyon espesyalis, pedyat, e 3, 4, 500 dola yo nan peyi a minimòm. Yo di men 500 goud misye pran si w gen. Ah, gade, gen moun ki bay 250 goud. Sa vle di kisa? 500 goud la si w gen. E sa fò n konprann li. La ba w kòb manje tou lakay ou, si w pa gen. Non, nous sommes dans l'application de la stratégie du chaos. Nous sommes dans l'application de la stratégie du chaos. Il y a un groupe de voyous ki pran Leta an otaj, ki kaptire pouvwa Leta. Fè tèrè. Yo fè tout sa yo pa t dwe fè, e kounye a yo nan spiral la. Paske lè w fin fè masak Lasalin gen 72 moun ki mouri. Lè w fin fè masak Site Solèy gen yon santèn de moun ki mouri. Ou fè masak Pon Wouj, ou fè masak Bèlè. Ou fin pran kòb Petwo Karibe, ou fin tiye tout moun sa yo. Tout moun sa yo mouri, kounye a fò w pwoteje tèt ou. Pou w pwoteje tèt ou, fò w toujou gen pouvwa. Paske le pouvoir politique, se sèl barre de sécurité, de sûreté ke w genyen. Vwala poukwa yo deside mennen peyi a nan yon kawo. E yo pa ka gen yon pouvwa politik de fason nòmal, paske vwala ke manda Jovenel gentan fini. Sèl jan pou yo genyen l, se pou yo kreye yon sitiyasyon de tèrè nan peyi a, pou tout moun pè. Pou moun pa nan mobilizasyon, pou moun pa nan manifestasyon, tout moun rantre lakay yo, fè peyi a tounen yon simtyè, ba yo lari a blanch, epi y ap renye. Menm si, menm si, non, non, li gen dwa rete la avèk nou, wi, poukwa pa. Menm si pa gen yon lopital ki konstwi, menm si pa gen twal gaz nan lopital, menm si pa gen sereng nan lopital, menm si pa gen yon tou rat, pa gen yon twalèt ki fèt nan peyi a, menm si pa gen anyen k fèt, Men fòk yo rete sou pouvwa a. Men nan ki sitiyasyon nou ye. Paske si yo t ap chèche kòb, e pa misye yo ta pral pran. E se pa yon erè dayè nou wè videyo a. Se pa yon erè. Se pa yon nèg yo, yo te ka, yon nèg, yo te ka pran yon nèg pa erè. Yo te ka tiye yon nèg pa erè. Men w wè, machin misye kanpe, machin nan vin devan l. Yo vin pran l. Poukisa pou yon gang vin pran yon moun ki pa gen kòb pou l peye? Misye pa gen kòb. Sa vle di, nous sommes dans l'application de la stratégie du chaos. Créer le chaos, créer un climat de peur, de terreur pour faciliter le maintien de cette équipe au pouvoir. E nan sa nou ye la. E sa fè m byen kontan, tout moun di l deja, demen, menm si se medsen, men se tout moun ki pou sipòte. Tous les groupes de la société civile, les groupes, paske la, pa, vwala, Pa gen pèsonn moun la ki egzan. Nèg yo fè peyi a tounen yon lanfè. Se tout moun ki pou patisipe nan mach demen an. Au niveau de la DIRPOD, les militants ap patisipe. Au niveau du secteur démocratique et populaire, n ap patisipe, n ap sipòte. Paske ou wè la a, nan sa nou ye la a, nan sa nou ye la a, vrèman, fò nou konprann sa. Divèjans, etsetera, lòt, se sa yo, sosyete sivil, bagay sa yo, dekantasyon sa yo, ou fè yo, Nan kad nòmalite a. Se lòske nou nan yon sitiyasyon nòmal. Men la, vrèman, nou gen yon ekip vwayou anfas nou, e fò nou konbat yo. E se ansanm qu'il faut les combattre. Doktè, avan ou pran m tan ban m yon ti ajou sou kanmarad André. Alò mwen menm m ap, nan non mo pa m ki se Mouvman Pwogresis pou Avansman Mas yo, e ki ap travay ansanm avèk sektè demokratik lan, oubyen anndan sektè demokratik lan, nou ta swete ke demen si Dye ve, non sèlman nou pote apui nou avèk mach sa a, pou nou evite nan peyi an gen yon dezyèm doktè Espady ki tonbe nan menm sitiyasyon an, paske se avèk de larmes aux yeux nou t ap gade pitit gason l, e lè l rive sou lye krim nan, ebyen, nou te wè nan ki sitiyasyon pou nou t ap gade kòman misye te ye, misye te enkonsolab. Nou ta swete tou ke demen mach sa pa yon mach sèlman pou al di non kont kidnapin, men fò n di non kont Jovenel, fò n mande depa Jovenel, paske toutotan ke Jovenel la, n ap toujou gen kidnapin. Toutotan Jovenel la, n ap toujou gen yon Evelyne Sincère ke yo asasine, n ap toujou genyen yon timoun 5 an ke yo pann y al lage kadav li sou yon pon, n ap toujou genyen yon lòt doktè Espady ki mouri. Donk jounen jodi an, fò diskou an li klè. Jovenel se yon diktatè, se yon defakto ki okipe yon pouvwa ilegalman, ilejitim. E jounen jodi an, lavi moun pa siyifi anyen pou li. E m ap di nou, e m pa vle, m pa vin la pou m pale, pou m fè elòj de Martelly, men Martelly ke m te gen chans antanke senatè, m te konn kotwaye li, pale avèk li. Misye petèt se paske l gen yon fanmi, li te petèt pè de fanmi li, gen yon seri de aksyon li pa poze. Men misye li menm, misye pa gen fanmi. Jovenel pa gen fanmi, donk pa gen anyen li p ap fè. Pa gen zak li p ap poze. Se yon kriminèl notwa. Bon, m te ka di misye. Donk, sa w ap di a, ou konn sa l montre w ke labim n'a vraiment pas de fond. Paske sou Martelly nou te di nou pa ka desann pi ba, nou reyalize ke n ka desann pi ba toujou. Donk, si otan de fwa ke nou kite Jovenel la, se otan de fwa ke n ap pèdi pitit peyi an, anpil ladan yo pral mouri o fon de lamè, anpil ladan yo pral mouri nan forè nan Amazon, anpil ladan yo tou ap oblije al imilye an Repiblik Dominikèn, e gen anpil nan yo tou k ap pann tèt yo. Se lè chansè yo k ap rive la. Donk, jounen jodi an, nou gade peyi an kòmsi gen 3 moun ki ret ladan l. Konplis e rezinye avèk pa kapab. Donk fò n sot nan sa. Jodi an, m byen kontan medsen yo, yon lòt fwa ankò, paske se pa premyè fwa ke yo nan lari an. Yo sòti ankò paske gen lòt ka. E fò n evite pou demen maten se pa yon ènyèm ka ki parèt ankò. Donk jodi an se yon batay kont la diktati, se yon batay kont yon iletre, yon enkapab ki nan tèt peyi an, yo rele Jovenel Moïse. E fò n fè tout sa k depan de nou. Wa mache a pankad ou demen pou n retire l. E m vle voye tou yon mesaj, paske pandan m la a, pandan m la a m gen mesaj, pandan m la a m gen mesaj k ap vin sou telefòn mwen, e swadizan ke pouvwa a, pouvwa a, wi, wi, yo mande m li, men m ap voye yo ba li, m genyen l. E moun kay la li ye tou. Nan minit ke n ap pale an la a, pouvwa a ap fè ti reyinyon sou kote. E wè kòman l kapab e anpeche mouvman demen an li reyalize. Donk n ap mande, n ap lanse yon apèl a lapolis. N ap di Léon Charles, pou n pa di Léon Chwal, pran responsablite l. Pran responsablite l piske medsen yo, yo fè sa yo dwe fè a, yo enfòme lapolis. Ou sonje lè yo te kidnape yon medsen y ap fè yon mach, yo te bonbade yo a gaz la. Nou oblije pale avè yo pou ka sa a pa repwodui ankò. Paske se pa medsen yo sèlman k ap nan lari, se pèp la k ap soti yon dezyèm fwa ankò pou al di non ak kidnapin, non ak pouvwa diktatoryal ke Jovenel ap mennen an, non ak Jovenel ki se yon defakto, yon ilegal nan tèt peyi a. Ya, sètènman. Donk la, fò m di l klè, nou sot di l la, m ap repete l, piske mach demen an, se pa, se vre, se sektè medikal la ki anonse l, men se pou yon mach dè medsen. Se sa k fè nou rantre an kontak a diferant òganizasyon de la sosyete sivil pou n mande yo patisipe, enplike nan mach k ap fèt demen an. Donk, se vre nou anonse l, men sètènman l pa gen rapò kòmsi se medsen k ap la. Tout moun endistenkteman, timoun kou granmoun, jèn e vye, sendikalis, sendika moto, sendika machin, ouvriye, relijye yo, pwotestan, katolik, vodouyizan, avoka, tout moun nèt endistenkteman. envite demen. N ap kòmanse a 10 è tapan devan fakilte de, devan lopital Université d'État d'Haïti, lopital jeneral, pou n monte sou, nan ri Sent Onore. N ap rantre nan chemen Dèdal kote ke yo te masakre doktè a, pou n salye memwa li. Answit, n ap monte sou Lali, n ap vire nan sou Nazon, epi pou n rive pran moun k ap tann nou nan Kafou Rezistans, pou n monte sou Dèlma, n ap antre Dèlma 60 e n ap desann sou Boudon pou n vin fini mach la sou plas Kanapevè. Nou notifye klèman lapolis de pakou mach la, lèt nou nan men n kòrèkteman, yo dwe pran responsablite yo pou yo asire pwoteksyon de tout moun, paske nou genyen tout moun, timoun, granmoun ap nan mach la demen. Yon mach pasifik kote ke pèp la ki li menm pa vle ke yo atribye l a kestyon kidnaping. Pèp ayisyen se yon pèp dosil ke li ye. Pèp ayisyen pa yon pèp bandi. Le banditisme ke n ap viv jounen jodi a, se moun ki malerezman panse ke atravè enfliyans lajan, enfliyans politik, yo rive malerezman mete moun ki nan sitiyasyon defavorize yo nan kondisyon egzekrab y ap viv, ki vin fè ke yo jwe nan tèt yo, yo ba yo zam, yo pa ba yo kondisyon minimal degzistans lan, ki fè ke yo kapab sèvi avè yo a nenpòt ki moman. E jodi a yo mete zam nan men yo ki fè y ap kidnape nou, y ap asasinen pèp ayisyen e menm moun ki nan menm kondisyon avèk yo jodi a yo kidnape. Jodi a yon moun k ap viv nan milye defavorize, ou kidnape paske ou pa ka deplase kòrèkteman, ou pa lib de mouvman w. Gang k ap fonksyone nan katye popilè yo jodi a pa pèmèt aske yon moun ki vle soti jan l vle. Yon moun jodi a pa ka nan Gran Ravin, pa ka nan Vilaj de Dye, ou pa ka nan Lasalin, nan Site Solèy pou di w ap fè sa w vle, w ap soti jan w vle. Yo deja kidnape. Donk se lasosyete an jeneral ki kidnape. E rès popilasyon an, kidnaping nan rive jwenn nou sou tout fòm. Non sèlman yo pran n nan lari a, men yo sekestre nou lakay nou tou. Lòske nou pa kapab soti pou n vake a okipasyon nou, nou kidnape. E nou te deja kidnape paske nou nan yon sosyete endividyalis kote ke le bien commun pa priyorite de moun ke malerezman aksidan de listwa mete dirije nou. Donk, le bien commun pa yon priyorite. Donk, nou te deja kidnape. Lè nou mete vit tente nou, se yon sòt de pwoteksyon n ap chèche. Se pa byen kòmsi yon moun ap sikile nan yon machin, ou nan machin ou pèsòn, kòmsi n ap viv an otasi, n ap viv nan ti kwen pa n pou kont nou. Lè nou rantre lakay nou, egzakteman, lè nou rantre lakay nou, nou rantre dèyè gwo mi nou byen wo. Kisa n ap viv la a? Èske n ka kontinye konsa? Non. Donk pèp ayisyen, jodi a fòk nou konsyan ke se chak grenn sitwayen ki dwe asime responsablite w. Pa rete lakay ou, ou pè, sa p ap rezoud pwoblèm ou. Sa p ap rezoud kesyon kidnaping nan, li p ap ba w aksè a la sante, li p ap ba w aksè a yon edikasyon de kalite, ni evolye nan yon anviwònman favorab. Donk demen, n ap tann tout moun endistenkteman pou n prezan a, pa demen non, dimanch pou n prezan nan mach. Wi, se demen, se demen, se demen. Ah, bon, egzak. Demen dimanch la. Se sa. Gade, Jean Monald, gon bagay ki sot di la ki enpòtan. Doktè ou mèt tou rete, ann fè rès emisyon ansanm. Kite pasyan m yo nan klinik la. Se lakay li li ye, li fè emisyon isi. Trè byen, trè byen, trè byen. E fò n ta fon, fò n ta al gade, fò n ta fon analiz jodi a, la vie dans les quartiers. Kòman moun yo viv jodi a, Jan Mona, Site Solèy, Bèlè. Matisan, Fontamara, nan katye sa yo ke mwen menm mwen pase ladan yo. Èske katye yo kraze? Mwen menm mwen rete Bèlè. Depi l 4 è di maten, ou leve sou platon Bèlè, w ap etidye. E sa w te konn fè 1000 fil tou. Nèg yo kraze peyi a. Fontamara, w ap etidye. M rete e kibò sa a nan tèt Kafoufèy. M al etidye Maranata, nan nwit ap pran w ap etidye. Peyi a kraze. Pa gen moun nan lari ankò. Moun pa al etidye, moun pa al jwe foutbòl. Nou pa imajine kisa moun y ap viv nan katye yo. Men André, gen yon pwoblèm m ap di w. Ki motivasyon kounye a yon jèn gen pou l etidye? Se pa paran l k ap fòse l. Lè Jovenel prezidan. Peyi a kraze. Martelly prezidan. Tout senatè depite yo, pi gwo aktivite yo, nou tande yo ye, Se swa yo te site yo nan kidnapin, swa yo te vote pou 100 000 dola. Sa vle di, kijan ou ka motive yon jèn pou l etidye kounye a la, si nou pa retire bagay sa yo nan figi moun? Tout peyi a kraze. Lavi kraze an Ayiti, pa gen lavi. Lontan, ou te ka leve yon vandredi la, ou di w ap monte lakay ou, men kounye a fò w panse a 400 mawozo a. Ou fò w fè 50 mil kalkil. Lè w di lakay ou, sa vle di lakay mwen Plato Santral. Wi, lakay ou Plato Santral ou menm, Jean Mona. Mwen menm, m se yon nèg. Se chak 15 jou, wi, m pran wout la m al Jakmèl. Menm fè sa w t ap pale avè w la, m fè vandredi. Depi l vandredi, sa pa gen twò lontan non. Avan Jovenel te vini. M ale Jakmèl, prèske chak 15 jou. Kounye a pa gon kote w prale, gang pran tout peyi a, Jovenel mete gang, li menm Dorcéna, Magalie Habitant. Yo kraze peyi a, yo kraze lavi nan peyi a. Men jodi a gon bagay pou nou wè Jean Mona. E sa, fò nou di l, s on nòt pozitiv. Nou konstate ke se tout peyi a ki angaje jodi a nan mobilizasyon kont kidnaping, nan mobilizasyon pou respè konstitisyon an. Sèl sektè ki pa angaje nan batay la, se le sektè prive tradisyonèl ayisyen. Mwen nòt a di. Ah non, pa di a, s on katastwòf li ye. Gade tande mwen. Mwen nòt a di a, monchè. Bagay sa fò n di l. S on tristès. Tout sektè nan peyi a, dyaspora mobilize, tout kouch mobilize. Sèl le sektè prive tradisyonèl ayisyen ki pa angaje nan batay kont kidnaping nan, ki pa angaje nan batay kont. Pa di a, s on bagay tèt chaje. E fò w konprann li. Paske se yo menm Jovenel Moïse bay tout bagay. E yo konfòtab, jan peyi a ye la a. Le sektè prive tradisyonèl ayisyen konfòtab. Kidnaping nan pa deranje l. Vyolasyon konstitisyon pa deranje l. Peyi a kraze sa pa deranje l. E n ka konprann pou ki sa. Dayè ou wè li, 8 fevriye 2021, manda Jovenel fini depi 7 fevriye. Malgre sa, 8 fevriye, misye pran yon arete, epi l bay APèd dè milye de kawo tè peyizan, Savann Dyann, Sen Michèl de Latalay, e anwo, e ki bò sa, e Mayisad. Li ba l 100 milyon pou l fè zòn franch. Sa di, yon nèg ki gen manda l fini, li pa prezidan ankò non. 8 fevriye, li pran tout tè peyizan, Sen Michèl de Latalay, Mayisad, li ba APèd pou l fè zòn franch, li ba l 100 milyon dola ameriken pou l fè. Men definitivman. Èske Ayiti se Brezil li ye, sa vle di pran pil tè? Non men. Alò, André, si w pèmèt, gen sendika moto yo ki vle pote, ki vle pote yon ti apui pou mach la demen. Sivil, nou pa gen anpil tan, an nou fè sa vit, nèg pa m. Alo Jean-Mo. Wi. M ap salye Jean-Mo, m ap salye mete an òd la, m ap salye PDG a e m ap salye Mèt André Michel e m ap salye Jorèl, nèg ki te abite nan riyèl Kandjo, e m ap salye depi senatè John Joël Joseph e salye nòmalman doktè a. N ap di, nan kad diskisyon nou sot fè a plizyè asosyasyon moto, mwen se sivil moto, nou rive jwenn yon antant de men leve pou nou pote apui nou an foul e an mas ansanm avèk doktè yo paske doktè yo a chak fwa ke nou fè aksidan sou moto, ni enfimyè yo, ann pale de kominote sante a, se yo k pran swen nou dèfwa, nou viktim sou moto a nou pa gen kòb, men gen doktè avèk enfimyè yo ki pote atansyon pou yo ba nou tout swen nesesè. Kidonk, pou tout rezon sa yo nou gentan antann nou ak ACML, Kowalisyon Chofè Moto yo, nou antann nou a Mouvman Rezistans Chofè Moto, ADDMA, nou antann nou a MOBIX, kidonk ki se prèske estrikti sa yo ki òganize nan sektè motosiklèt la. Nou apèn soti nan yon ti rankont la, nou antann nou sou sa. Demen si Dye ve, n ap pote apui nou bay doktè yo, pa sèlman mach kont ensekirite ak kidnapin, se yon mach kont diktati li ye tou. Fò nou ensiste sou sa paske jounen jodi an peyi a pa ka rete nan sa l ye a. E sa k fè tout moun Solino y ap deyò. Tout katye popilè y ap reponn prezan e tout pati politik y ap la y ap bay prezans yo pou pèmèt ke jodi an nou pa ka rete nan sa nou ye la ankò. Tan pa anpil, nou di w mèsi lefètke w pèmèt ke nou te plase mo sa nan non tout chofè moto. Mèsi anpil Jean Mona. Mèsi, mèsi Sivil. Wi, wi, m panse sa fò n ensiste sou li Jean Mona. E fò istwa retni l. E fò n pa janm bliye sa. Jodi a an Ayiti, tout sektè nan peyi a, tout sitwayen, machann, jèn, fanm, peyizan, medsen, avoka, enfimyè, jounalis, tout sektè, sosyete sivil, dwazimen, sendika, dyaspora, moun k ap viv aletranje, tout moun mobilize nan batay kont kidnaping. Tout moun mobilize nan batay kont diktati. Tout moun nan batay pou respè konstitisyon an. Tout moun nan batay pou kraze sistèm miwomiba ki simaye Inegalite avèk mizè nan tout peyi a. Se sèl sektè prive tradisyonèl la ki kanpe bò kot Jovenel Moïse. Bon. Jean-Marie Vorbe fè yon ti presizyon, m panse l dенpòtans pou ou. M byen kontan. Li di, tous ceux qui ne travaillent pas pour l'État font partie du secteur privé. À ne pas confondre avec secteur patronal. Important de faire la différence. Non, m ap pale, Jean-Marie, wi, li konnen. Je parle du secteur privé traditionnel. Nèg k ap fè gwo lajan nan Leta, nèg tankou Jovenel ap pran 100 milyon ba yo, tankou Apèd, tankou tout lòt yo. E de sa yo m ap pale. Nèg sa yo, tout moun konnen kiyès yo ye. E se sèl yo menm. Nèg k ap lwe avyon, yo rele Chérif Abdallah, yon towo l ye, etsetera. Madanm Lalime, anba ponyèt li, l fè sa l vle nan peyi a, se yon chèf li ye. Se sèl nèg sa yo k ap sipòte Jovenel. Nèg ki met moun sou ekout jan yo vle. Wi, ki met yo sou ekout, etsetera. E fò peyi a retni sa, hein. Se enpòtan. Paske nou nan yon faz istorik. Paske Jovenel p ap kapab rete de tout fason. Jovenel pa ka rete. De tout fason konstitisyon an ap aplike. Menm si Jovenel vyole l deja. Bon, se nan prive a konsa lontan. Fò peyi a retni. Depi yon bank dakò prete Martelly 9 milyon dola, tout salè l pa vo 2 milyon dola. Wi. Pou pwòp prezidan. Fò, fò, e fò sosyete a pa janm bliye sa. Se sèl yo menm la a ki bò kote Jovenel Moïse k ap sipòte. Diktati a pa deranje yo, kidnaping nan pa deranje yo, tout bagay kraze sa pa deranje yo. Yo, se sèl yo menm k ap sipòte Jovenel Moïse. Et ça, il ne faut jamais l'oublier. Moun sa yo, ce ne sont pas des patriotes. Ce ne sont pas des patriotes. Li istorikman klè ke sektè prive pa patriyòt fasil. Non, men sa nou gen la a, non, definitivman se yon katastwòf, mesye. Nèg yo kanpe la bò kote Jovenel. M ap gade yon vye nòt Ady ekri. M pa menm konprann sa l di a. Bon, monchè, m ap Non, men se pa serye. Non, m ap di w, Non, se pa serye. Ekoute, yo te ka pou Jovenel. Pito yo te fèmen bouch yo fin. Yo te ka pou Jovenel. Ou pa bezwen bay pye anba anba, di m pou Jovenel, monchè. Mezanmi! Dezyèm bagay gen, m panse yon moun, e lè w, menm lè w fè lajan, men gon ti desans pou genyen. Non, yon minimum. Gon ti desans pou genyen. Fò w pa ka di, ou pa ka di lapolis ap fè efò. Pa janm ba w efò a. Pa janm gen operasyon ki fèt kenn kote. Nan zye a di lapolis ap fè efò paske l ap kraze manifestasyon doktè ap fè. Ou konn sa l fè l ap fè efò a? L ap kraze manifestasyon doktè ap fè. Lapolis pran mas pou l kraze manifestasyon bay gaz. Men efò a di wè a. Men e pa efò pou fè operasyon Gravin, ni Vilaj de Dye, ni kenn kote bagay yo ye a. Ou konprann? Epi, aprè sa k ap rive sa, fò n repanse l mesye. Ou pa ki mande yo repanse li wi. Depite, m pa sonje kiyès ki di la ke le secteur privé dans tous les pays, yo pa janm patriyòt. Non, yo pa fasil patriyòt. Moi je dis que c'est faux. Yo pa souvan patriyòt. Parce que ce que j'ai vu en Dominicanie, ça fait 4 mois, le secteur privé est en train de construire des milliers d'appartements. Et c'est l'un des plus beaux quartiers de Saint-Domingue. Men se mwen. Loyer à prix modéré. Wi, se pa patriyòt li ye non. M ap esplike w sa m di vle di an. Sektè prive, se kapitalis yo ye. E nan nesans kapitalis la menm an Ewòp, w ap wè se de moun, e pa, se kapital la yo liye. Oligak. Oligak, se kapital la yo liye. Se paske gwo opòtinite de friktifye lajan ke yo gen nan Sendomeng, kad politik la ofri sa, yo vini. Men yo pa, e pa paske yo pi patriyòt pase sa. Paske menm moun sa, si bagay la tonbe pim Sendomeng, se Afganistan ki amelyore. L ap al Afganistan. Fò n konprann, sa yo rele patriyotis lan, se yon santiman ki lye yon atachman a yon tè. Ò moun sa, sa kapital li atache, e pa tè a. Fò n di w, men m ap di w sa k pase, gon egzanp m ap pran ann Ayiti. Depi yon nèg fè katriyèm segondè, li redui patriyòt li ann Ayiti a 90 pousan wi. Paske li menm, li gentan desolidarize avèk sa yo rele milye riral la, peyi an, li pa atache a latè. Ou konprann? Sa patri a ye, se latè, nou te etidye sa, ke nos ancêtres nous ont légué comme héritage. Nèg sa yo, se kapital la ki enpòtan pou yo. E si yo gen tè a, se du point de vue transaksyonèl yo wè l. Yo pa wè l ansanm datachman avèk yon milye kote yo fèt, moun sa yo di w, ki yon apatenans jewografik, ki santi yo liye, yo menm avèk balè yo gen sa yo rele yon entèdepandans ant milye kote yo ye a. Sa vle di, fò n pa pran kesyon sektè prive pur ki liye, gen dòt moun ki nan sektè prive ki gen kilti. Sa vle di fò w pa pran yon sektè prive bèt, yon sektè prive ki kilti. Gen moun ki kiltive, ki kwè ke yo pa ka izole yo de, yo pa ka yon sektè prive san yo pa gen yon ankraj nasyonal, yo pa ka idantifye yo a yon espas kote yo apateni. Sa e moun ki gen kilti yo. Men bagay sovaj nou gen isi yo, kapitalis desan, se pa zèb a sik ou dayè, se yon fewodal ki pa di non l. Se yon bann moun, se kapitalis desan konsa, ke yon bon kapitalis kounye a l ap konnen sa yo rele w, bagay sante, bagay edikasyon, bagay tou sa. Men kapitalis nou gen se yon bagay nesan nan debi kapitalis 100 kè a, kote nèg la, l ap degaje l pou l fè 10 goud li, kèlkeswa jan sa ye, 1000 moun mouri, 10 000 moun mouri, l ap fè 10 goud li. E sa fè gen yon teyori, sa yo rele òm machin, ke m te devlope nan bay salè minimòm nan. Apèn te di, a Joel pa fè nan bay sa w fè, pèp rayi nou. Men kisa m te di? M te di sektè prive sa a, pou li moun se yon machin. Li itilize, li voye l nan fatra. Se bon sektè prive kote moun nan dwe de genyen dwa a lwazi, a edikasyon, ak fòmasyon pou amelyore l antanke pèsòn imèn. Non, se yon machin yo genyen, menm jan w achte yon fotokopi, ou itilize l, ou tete l, tete l nan faktori a, apre sa l fini, ou voye l sanatoryòm. Pa fatra, sanatoryòm. Pa nan moun yo. Ou voye l sanatoryòm. Sa vle di, lè w wè sektè prive konsa, e sa fè yo te bay 200 goud pou moun yo, yo te di, yo t ap batay, 200 goud pa t bon, e 25 dola yo te vle bay pou pèp la ka tounen yon machin a kopi, yon machin pou yo voye sanatoryòm lè yo fini. Sa montre ke istorikman, sektè prive nou genyen an poko nan kad kapitalis nòmal kote yo yon klas mwayèn byen laj, ou konn sa m di w, k ap travay avèk yon minorite kote, yon minorite pòv, yon minorite rich. Nou pa nan sa. Joel gon pwoblèm. Pou se sektè prive, pou fè biznis, fò peyi a fonksyone. Pou fè biznis, fò peyi a fonksyone. Fòk gon minimòm de sekirite, fòk gon anviwònman sekiritè, fòk genyen yon sitiyasyon ekonomik kote ou kapab gen de kliyan. Si w ap vann ji, fòk gen moun ki pou bwè ji yo. Si w ap vann machin, men si w gen yon klas mwayèn ki solid, w ap vann plis machin. E sa m konprann. Sa vle di nèg yo gen yon lòt kote yo fè kòb yo. Yo gen yon lòt kote yo fè kòb yo. Bon, m ta poze kesyon tou. Èske se pa nan dewoulman sistèm kapitalis la yo fè kòb yo? Èske se paske tout yo moute mi yo byen wo kounye a? Èske se paske yo moute mi yo byen wo? Paske chak biznis ke w pase, ou pa menm ka gade biznis lan tèlman mi an moute wo pou sekirize. Èske se la a yo jwenn feeling yo? Donk yo gen yon garanti ke pèp la p janm ka rive kesyone yo, ki fè jounen jodi an yo sipòte Jovenel nan nivo sa. Yo pa nan sistèm kapitalis nòmal la. Fò nou konnen sa n gen la, se yon fewodal 100 di non. Sa e nèg sa, se yon dik li ye, e sa fè l asosye l a Jovenel, li ka fè sa l vle kote l ye a. Ti bout yo ba li a, ti bout tèritwa ba li, li fè sa l vle avè l wi. Li ka bat anplwaye, fè sa l vle. Olye yo mete men pou chanje sistèm nan. Négation du droit de bagay sa k ap fèt la la. Olye yo mete men pou chanje sistèm nan, yo prefere ap sipòte yon kòwonpi, yon moun ki pa gen anyen de bon ke l ka pote ki kapab rann pwofi avèk yo menm pou demen, ki kapab petèt ba yo posiblite pou yo sikile pi byen anndan peyi an. Paske yo kapab fè tout vi yo anndan yon machin blende, donk pèp la mèt rete jan li ye an. Konnen jou m vle chanje peyi a, gen se gen yon jou pèp la ap gen yon ti moun fò depòte yo. Dakò, alò gen doktè Samedi Emmanuel ki rejwenn nou. M te panse ou te lage Lesperans pou kont li. Kòman nou ye? Nou trè byen Jean Mona, donk ou konnen se yon plezi toujou pou nou sou plato an, donk nou pa ka lage doktè Lesperans pou kont li paske batay la se batay nou tout. Ya. Non, poze w. Wi, alò, kisa pou n ajoute? Ou t ap tande doktè a avan? Non, malerezman, paske nou te gen kèk ti demach nou t ap fè, nou t ap fin konkli pou aktivite demen an. Donk, te ti kras sa e la, men jis parèt. Tout bagay fen prè. Tout bagay fen prè e mwen pa kwè genyen 3 mach ki ap gen otan de moun. Ke nou ap gen demen, padon a tout ene yo ki sou tab la. Oh. Bon, se sa n ta swete. Ou gentan, sou ki sa w baze w gentan wè siksè l depi jodi a? Bon, jisteman, nou genyen tout sektè ki konn abitye mobilize yo, ki deja la. Epi ou konnen. A vrè di, yo tout ekri m la pou yo di m y ap la. Efektivman, efektivman. Nou jwenn anpil sipò nan sans sa, kit se sektè demokratik lan, tout sektè nan vi nasyonal lan, yo deja mobilize. Answit, ou konnen lè w lan peryòd ou vle fè yon revolisyon, donk emèjans de nouvo sektè konn parèt enpòtan lan senbolism batay lan. Lan sans sa, e gen anpil moun ki di sektè medikal lan, donk si yo leve, donk li enpòtan ke pou yo rejwenn li. Donk e mwen panse nou deja gen tout sektè konn abitye la yo, plis sa ki te toujou endesi yo, m panse avèk lojik sa, avèk ipotèz sa, m panse nou ta dwe genyen plis moun, fè yon pli bèl resèt, e m panse sa ap gen yon pwa nan balans lan. Dakò. Alò, mande nou poko ka kite sijè a, paske mesye yo la, e m panse se yon bagay fondamantal, afè peyi a k ap mobilize kont kont sitiyasyon? Bon, mwen panse ke se deja deside. Mwen di w pèsonèlman, m gen 18 mwa, m pa vin nan radyo. Demen w nan lari. Non sèlman m vin nan radyo jodi a, e paske m santi ke le problème, c'est le problème de cette société qui est en péril, c'est le problème de tout Ayisyen ki kapab a nenpòt kèl moman viktim, m deside demen, m bay fè chemiz mwen, drapo nwa e wouj, e m ap vin nan manifestasyon demen. Se premye fwa m patisipe nan manifestasyon nan vi w. Yeah, yeah. Premye fwa. Sa se enpòtan. Sa se, non, egzat, egzat. E nou gen, m panse nou gen anpil moun demen. Nou gen anpil moun ki deside pran lari a demen. E se pou premye fwa y ap vini. Yeah, yeah. Se bon, se bon. Mwen m panse tip de bagay sa yo nesesè. Nesesè paske, a la verite, sèl sa nou gen la a, gon sèl bagay nou rete la, Firmin te di l, c'est la conscience des hommes et des femmes. E sèlman sa nou rete wi. Firmin te di w, lè w nan yon peyi kote enstitisyon yo kraze, yo detwi, il ne reste que la conscience des hommes pour décider du sort de la patrie. Ou pa gen lapolis, ou pa gen anyen. Polis la, menm si gen anpil polisye k ap fè efò, men yo pa genyen tout libète, tout latitid pou yo travay. E m toujou pran egzanp polisye dcpj ki t ap mennen ankèt sou dosye asasina Batonye Dorval. Yo rive yon kote, yo konprann fò yo konvoke Martine Moïse. Les faits de la cause, les témoignages reçus. Egzije sa. Kòmande yo pou yo konvoke Martine Moïse dans le cadre de l'assassinat du bâtonnier Dorval. Nèg yo ekri lèt la, yo chèche yon jan yo ekri l, lè yo bay responsab dcpj a li, misye di an poko, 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 finalman yo pa ka konvoke Martine Moïse. Alòske tout ankèt la, tout eleman nan ankèt la, tout moun yo tande montre ke la convocation de Martine Moïse par devant la dcpj, li nesesè pou l'avancement de l'enquête. Li t on pyès metrès li t ap ye nan ankèt la. Men yo pa ka konvoke l. Paske il se trouve que. Jovenel di sa, Jovenel di 2 minit apre. Ebyen, il se trouve que Martine Moïse sa, c'est la femme de celui qui occupe la fonction de président de facto nan peyi a. Yo pa ka konvoke l non. Yo oblije voye dosye a cabinet d'instruction san temwayaj Martine Moïse. E malgre tout entèvansyon ki fèt, Fédération des barreaux d'Haïti, bawo ameriken, bawo anglo-sakson, bawo frankofòn, pou mande yon komisyon dankèt, Jovenel pa ka fè komisyon dankèt la. Paske l'assassin est au palais national. Ebyen, lè w nan yon sitiyasyon konsa, les institutions sont détruites. Leta ki dwe pwoteje w la, Ebyen, se leta a k anfas ou paske se kidnapè yo k ap dirije leta a. Ou sot ap wè la yon nèg k ap kondwi machin Jovenel, di y al avèk li. Bon, si nèg la se chofè prive Jovenel li ye, li ka antre, li ka pran machin Jovenel la al soti tou. Lè l sot avè l, sa l al fè avè li? Pa gen di yo pa kidnape moun nan machin sa a. Bref, voilà le pays. Ebyen, lè w gen sa a, il ne reste que la conscience des hommes et des femmes pour décider du sort de la patrie. Se sa nou gen sèlman, se konsyans nou. Patisipe nan tout aktivite yo, mobilizasyon yo. La bataille aujourd'hui c'est une bataille citoyenne. Se pa yon batay politik, se pa yon batay partizàn. E si se te yon batay partizàn, m te ka di m pa pral nan manifestasyon w ap lanse. Paske m pa patizan w, m pa gen menm idewoloji avè w, m pa wè Ayiti menm jan avè w. Men, Ou te di la, se yon batay pou la, se yon struggle, se the struggle for life. La lutte pour la survie, pour la vie. On est tous concernés, on est tous menacés. Sa fè m panse demen li enpòtan pou tout moun patisipe. E lè chofè motosiklèt yo lanse l tou, fò nou vini tou. Lè se pwofesè lekòl ki lanse l, fò nou vini tou. Lè se sendikalis yo ki lanse l, fò tout moun ale tou. Lè se fanm ki lanse l, je salue les femmes, jodi a se 6 mas, Lendi se pral 8 mas. 8 mas. Se pral la journée internationale mondiale des femmes. Fò n salye kouraj yo, se manman nou, se sè nou yo ye. Wè, brèf, e se sa pou nou rive konstitye nan sosyete a. Pou nou kapab. Josué Mérilien di l bezwen voye yon mesaj pou tout anseyan, sendikalis yo pou yo la demen. Se enpòtan. Josué, n ap prale vit. Wi, nou salye Jean Monard, nou salye tout ekip panelis yo. Donk, nou rele jisteman pou nou di ke demen, menm chak dimanch, se yon gwo jounen, jounen istorik. Donk, fòk ansenyan, elèv, etidyan, paran, militan, avoka, mekanisyen, chofè motosiklèt deja anonse y ap la. Etidyan yo deja ap mobilize. Donk, m panse ke n ap genyen pou nou reyini etidyan, sendikalis, e plizyè òganizasyon de baz ki nan mouvman an, n ap genyen de vrè teknoloji. N ap gen pou n pase nan plizyè katye pou n al jwenn medsen yo, lòt moun yo nan lye kote yo asasinen doktè Fady an. Nou di demen nan tout peyi an, nou de Okap deja mobilize, men tout peyi an degaje nou pou nou pran beton an demen pou n al di non. Non a diktati ke Jovenel etabli la, non a enjerans finansye enperyalis yo, an patikilye meriken, ki genyen n ta di yon esklav ke y ap bay lòd pou fè tout move zak kont popilasyon an. Donk, e n ap di sa, se yon bagay ki enpòtan. Pèp la ap mande yon tranzisyon de ripti. Li mande yon lòt Leta, yon lòt peyi. Nou pa konstwi lòt peyi sa a si nou pa retire kesyon enjerans anbasad amerikèn ki se yo ki veritab premye minis, prezidan k ap fè e defè. Peyi ke pèp la ap mande a, se yon peyi kote nou gen dèzòm, dè fanm politik, de karaktè, de vizyon ki kapab ta di e mennen desten peyi a kote pèp la vle l la. Nan sans sa, Nou salye solidarite entènasyonal k ap devlope la a, gras a lapèl a la solidarite ke Konbit te lanse, gras a konferans entènasyonal ke Konbit, PAPDA, Kopas fè, kote yon karantèn de peyi te patisipe, e aprè nou gen retou yo, nou wè divès manifestasyon k ap fèt, divès entèvansyon k ap fèt ann Ewòp, ann Amerik, menm ann Afrik. E n ap raple ke le 29 mas, ki se jounen konstitisyon an, genyen Lasanble Entènasyonal dè Pèp ki deklare 29 mas la jounen entènasyonal solidarite ak Ayiti. Nan sans sa, m panse ke pou nou retire pye meriken sou kou peyi an, nou bezwen solidarite sa yo. E n ap anonse tou ap gen yon konferans entènasyonal k ap fèt avan 29 la pou nou òganize kesyon solidarite a lechèl nasyonal e a lechèl mondyal pou nou rive genyen avèk nou soutyen sa a k ap pèmèt ke nou mennen a bon pò batay la. Donk, m ap fini pou m di ke demen se la jounen istorik de mobilizasyon kote tout moun nan tout peyi a dwe dwe sou beton an. Nou di yo tout moun demen pran sou beton an pou n al di non kont diktati, non kont kidnapin e n ap di tou non a jout ki pran moun kòm enbesil alòske machin ofisyèl k ap fè kidnapin ebyen se bezwen kòman anfèt bon peze kou malere yo te fè peye 10,000 goud pou ta di aksede vit etan machin ofisyèl ki chèf kidnapin yo y ap toujou gen vit prese yo kontinye fè sa. N ap di pou tout moun, kidnapin nan pa sispann tanke Jovenel la, tanke jout la, donk fò nou mobilize demen fò nou sou beton an. Mèsi bokou. Non, mwen, Mèsi, Josué. M panse se enpòtan pou tout moun patisipe. E o nivo Yon sitwayen ki ekri m la, l di w, di y ap ede nou detente palè nasyonal. Wi, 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 mwen panse se yon bagay enpòtan. E fò nou konprann ke se yon veritab konbit pou n fè, pou nou rezoud pwoblèm peyi a. E se tout moun ki pou patisipe. Pase la, pa gen moun la ki egzan. E lè nou te nan kriminoloji a, te gen yon pwofesè ki t ap eksplike nou. Li di yo, lè lapolis ap fonksyone, lè yon krim fèt nan yon zòn, lè gen yon kidnaping ki fèt, yo tiye yon moun. O nivo de lapolis, gen yon seri de moun, yo met alèt sou yo. Paske yo konnen. Menm si se pa nèg sa, li trè posib se li menm ki fè krim nan. Yo gen pwofil yo, pwofil kriminèl yo. Yo gen pwofil yo, yo gen istwa kriminèl yo, yo gen katografi kriminèl, yo konn kote yo ye, men yo gen pwofil yo, yo gen istwa kriminèl yo. Gen de moun menm si yo poko arete w. Yo konn nan ki gang ou ye. Men, yo, y ap swiv ou. Bon, mòd operatwa ki gang ki fè krim nan tou. Non, non. Men, bon, jodi an prensip, si gon kidnaping ki fèt nan peyi a, moun pou lapolis ta tou natirèlman al kesyone yo, bon se yo ki chèf peyi a. Tande, se nòmal. E ansyen pòtpawòl la, m tande l ap di sa maten an, Felder Jean Baptiste. Sa m ap di w la, e pa yon jwèt li ye non. Li di sa. Tande, bon, m ta chèf lapolis mwen menm. M t ap gen yon lis. Nèg m konnen, nèg sa yo depi gon krim, fò m tyeke yo. Fò m tyeke Martelly, fò m tyeke Jovenel, fò m tyeke Magalie Habitant, fò m tyeke Dorcéna. Bon, yo k chèf peyi a, m pral fè.